Monchè, m vrèman apresye tout fanatik mwen yo. Nèg yo deja konn sa, man. Ou konnen m si tèlman ap travay anpil fwa, man. Yeah, yeah, yeah. E m pa pre atansyon ke m pa shout out kenpòt moun, man. Gen anpil jwè, man, anpil, anpil, anpil jwè. Yo, menm si m ta di moun yo kòman m gen lanmou pou sa m ap fè a. Yeah, yeah. E kòman yo ankouraje m tou, man. Yeah, evidaman. Yo, nou vrèman ankouraje m, man. Gen anpil jwè, man, menm anba live mwen, man. Depi yo nan TikTok, nèg yo, ou gen, kiyès ankò? Hayzon. Yo, eskize m, baz, ou konnen, lè w ap fè fransè a, Hayzon Batista, Yeah. ou gen Will Boy, yo, e nèg sa yo vrèman fanatik mwen, man. Yeah, yeah. Ou gen Daniel, e Jude, Jeudi, Ronaldo, Aurelis. Yo, nou se vrè fanatik mwen. Gen anpil toujou, lòt yo, man. Nan chak videyo, m panse ke y ap jwenn. Nan chak videyo, m ap, make sure ou gad videyo a, epi pou tann lè non site. Epi si w tande non site nan chak videyo, make sure kòmante pou di, yeah. Yeah, m ap kòmanse pran tan, m ap kòmanse pran ti tan met sou kote pou m ka shout nou a, man. Si videyo nou te 15 minit, l ap oblije 18 minit, on fason pou nou pou m ban nou love la, man, paske m vrèman apresye nou. Pa di, oh, m ap like videyo misye. Nèg k ap di yo premye kòmantè, mwen wè tout mesye, ou konprann, medam tou, man. I love it, man. I love it. Mwen renmen sa anpil, nou ankouraje m anpil. So, nou gen Kodak Black. E fò m pataje sa a fanatik yo. Nou gen Kodak Black ki te nan Trump, Trump ki t ap bay yon speech, yon diskou. E misye te parèt pot pil kado, l pot babankou pou Trump. Kleren nèg yo al bwè. Wi, li pote babankou, li pote, kisa l pote ankò? Drapo Ayiti. Li pote drapo Ayiti, epi l chita devan tou. Yo ba l VIP treatment, wi. Kodak k ap mennen. Kodak k ap mennen. Kodak nan moman an la patnè a, se ay. Yeah, ann jwe ti video a pou nou wè sa Kodak pase. Anpil moun, paske Kodak gentan di tout moun al vote pou Trump, men ann wè sa Kodak t ap bay. Men ko. Ay, li plake, li plake drapo ayisyen l devan. M dakò ak Kodak, wi. Kote l ale, l plake l. Yeah, yeah. Ou konprann, li plake drapo l la, patnè. Yo p ap kontan, non. Y ap gade l, li chita, chita l. E poto babankou. Yo, Kodak, man, sa e free reklam li ye, baz. Sa Babankou fè pou nou. Oh, ka bay nèg yon ti bagay. Hein? Ka bay nèg yon ti. Pa kwè, yo chich, wi. Men sa pa fè, sa pa deranje Kodak. Sa pa deranje. Non, ah. Wè li. Li gon chapo tou, ki di Ayiti sou li. Yo. Konprann? So, sa e Kodak k ap moutre ke li vrèman kanpe dwat a Trump, li endorse misye nan tout sa l ap fè. Misye rekonesan tou, wi, men. Yeah, m dakò, m dakò. E, m dakò rekonesan paske misye te nan yon move moman difisil, men se pa pou Trump li t ap soti. So, m pa gade l mal pou sa. E jan w konn di a, men ki ba w manje a, ou pa ba li, oubyen moun nan fè byen pou ou gen sa rekonesans. So, e m pa pral kritike Kodak pou anyen. Jamè, epi ki kritik ki pral gen, nèg la pa fè anyen, nèg ap jere moun ki te fè byen pou li, sa pa anyen. Epi l gen dwa l tou, men. Li gen tout dwa l, men. Epi sa e jan ameriken an moutre w tou, men. Ou gen dwa pou diferan, ou gen dwa pou vote moun ou vle, ou gen dwa. Alèz, alèz. Antouka, boul respè pou li tou avèk drapo a l mete a sou mayo. Bon, sa son, wi, sa yon bagay pozitif l gen dèyè l. E Trump vyen konsidere misye tou, so. Yeah. Bèl bagay. Epi l bay yon free reklam pou Babankou. Free reklam nan genyen dèyè l jere. E yo, fanatik yo, e sa e sa nou te genyen pou nou aswè a, men, e pataje videyo a, gad full videyo, e n ap tounen ankò. Wi, nou la pou yon pi bèl emisyon. Kite kòmantè, pataje videyo a, like videyo a, swiv nou sou Instagram, TikTok, Young Jack TV, epi nou konn sa li deja. Man, it's the gang. Ciao.